Bonswa tout zanmi Maestro Peter yo. Jodi a mwen santi m kontan paske Bondye ban m lavi, li fè mwen kapab retounen ankò sou chanèl la pou m kontinye satisfè nou avèk bèl videyo. E mèsi avèk ou menm ki toujou abòne avèk chanèl Maestro Peter, ou menm ki toujou pataje videyo avèk lòt zanmi ke ou genyen, mèsi pou sipò sa ke w ap ban mwen. E ou menm tou ki kontakte m nan nimewo m mete nan videyo. Tout nimewo telefòn nou wè ki nan entwodiksyon videyo a oubyen anba videyo ke n ap lage yo, e se kontak Maestro Peter. Li pa fasil pou wè yon mizisyen bay kontak li sou entènèt konsa. Men mwen menm, mwen se youn nan moun ki pa gen konplèks lakay mwen. E nimewo telefòn mwen, li disponib pou tout moun ki enterese nan mizik. E jis lè w wè m lage yon videyo, gen kèk bagay si w pa ta konprann, oubyen w ta wè m fè l twò rapid, ou ka mande m esplikasyon. Bondye fè nou gras, nou kapab, n ap ede w. Ok? E jodi a, m pa pote anpil bagay pou nou. Jodi a, m pote yon ti travay. Yon ti travay. Lè fini, m pral fè yon lòt ti travay sou lòt gita. E sa se sou gita akoustik la. Mwen pral fè yon ti travay pou nou ki pa twò difisil. Ok, la m ap pran mi minè, m ap pran do majè, m ap pran sòl majè, m ap pran re majè. Ok, pa difisil, vrèman fasil. Paske mwen, ou ka toujou tande sa nan videyo m lage yo. M toujou di nou, bagay yo pa difisil. Yo vrèman fasil. Depi w met tèt ou pou gade, konprann sa n ap fè a, lè w fin fè l, w ap di, mezanmi, kot sa m te wè k te difisil la la? Gade yon bagay vrèman fasil, jan maestro a di a, epi m te wè li parèt difisil. Ok? La, nou konn kenbe mi minè deja. Ok. Jis, mwen menm, mwen se youn nan moun ki toujou vle montre w kòman pou kenbe akò yo. M pa renmen kouri avèk videyo m. Ok? Si w ap gade videyo m, w ap kouri avè l, ou p ap konprann. Gen moun lè y ap gade videyo a, y ap klike, klike nan mitan, klike, y ap pouse videyo a ale, kòmsi yo atann nan lespri yo gen yon bagay ki pi bèl ki dèyè. Non. Ou wè, si w vle konprann yon videyo, kòmanse gade l de kòmansman jiska lafen. Lè sa w ap wè, w ap konprann tout sa k pase nan videyo a, ok? La kounya, nou pral antre. Nou pral antre nan nòt ke mwen pote pou nou yo. Ki nòt li ye? Mwen di nou mi minè, pa vre? Anpil nan nou konn kenbe mi minè. Paske mwen te di nou nan plizyè lòt videyo m lage yo, m te di nou, gita gen 6 kòd ladan. Sa se mi, sa se si, sa se sòl, sa se re, sa se la, sa se mi. Ok? Nan mi sa, kòd la, gwo kòd sa. Gwo kòd sa, li rele mi. Ok? Nou pa pale de nòt yo non. La, sa se non kòd la menm. Ok? Se non kòd yo. Ok? Kòd sa rele mi. Ebyen, pou kenbe akò mi minè, nou konnen gen mi minè, mi majè. Men ou pa ka di mi dyèz e avèk si dyèz. Sa, li pa egziste nan mizik la. Ok? La ou ka di mi bemòl. Ok? Mi bemòl majè, si bemòl majè. Ok? Men ou pa ka di si dyèz. Non. Pa di bagay konsa. Ok? La nou pral fè mi minè. Ok? Mi minè. Si se te mi majè, m t ap depoze dwèt sa la. Ok? Nou wè li? Men, etan done ke se pa mi majè m ap fè, se mi minè, m oblije leve dwèt sa. Dwèt sa p ap peze anyen. Ok? M ap fè kòmsi m t ap fè l avèk de dwèt sa yo pou nou wè. M t ap fè kòmsi m t ap fè l avè l. Nou wè dwèt sa kounya? Li t ap oblije bare dwèt la la. Sa t ap ret konsa. Ou wè li? Gade byen. Ou wè jan l t ap ye? Èske nou wè li? Wè? Nou wè kòman l ta pral ye? Men etan done ke m ap jwe mi minè a, li pa difisil pou fè l nan tèt gita, nan pati de de kaz sa yo, premye kaz, dezyèm kaz, ebyen, siyè gita gentan bare nòt la pou mwen, m pa bezwen mete dwèt sa ankò. Ebyen, m jis fè l avèk de dwèt sa yo. Ok? M fè l avèk sa. Le majeur, la mineur. Ok? Lè m te lekòl, m sonje konsa yo te montre m yo. Ok? An nou ale. Sa se mi minè. M pral montre w kenbe mi minè. Kòman w kenbe mi minè? Ou wè li? Ou pran le majeur, ou depoze l nan dezyèm kaz la. Men kaz la, kaz la, sou senkyèm kòd la. Epi ou pran dwèt ki rele la linè, e konsa yo te di m, ou depoze l sou katriyèm kòd la, toujou nan dezyèm kaz la. Wè, 1, 2. Ok? Epi sa li menm ki se lendèks, ou pa peze anyen avèk li. Ou kite l anlè. Ok? Ou fè konsa. Ou frape. Kounye a, avan sa, fò m montre w pati anba. Pati men anba, wè li? Men pati men anba, ban m fè yon ti desann e kamera pi ba. Ok? Ok? Nou wè li? Pous. Isi, nou wè pous la? Sa se pous, m ap mete l la pou n pi byen wè l. L'index, le majeur, la lunaire. Èske nou wè jan l ye? De kòd sa yo, yo p ap frape. La avèk re a, yo p ap frape. Ok? Ou p ap frape yo. W ap kite yo lib. Kounye a w ap frape tonik mi an. Kòd ki rele mi an, ebyen se li k tonik li ou pral frape l, wè. Ok, wè. Vrèman fasil. Wè li, ou toujou kenbe l menm jan. Wè li. Ok, wè li. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men, wè li, pou gen sans fason w ap fè l la, kòmsi w di, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men, se pa kòmsi se premye nòt sa, se pa 1 li ye vre non. Ok? M vle w konprann sa m ap esplike w la. Sa se pa 1 li ye. Ok? Nou konnen, pou w konprann non nòt yo, lè w ap jwe a pwofesyonèl, li p ap di w nòt yo pou le moman. Paske mizik la tèlman vin modènize kounye a. Gen mizisyen lè w ap jwe avè l, li p ap di w do, sòl, fa. Ok? Li p ap di w do, sòl, fa. Li pral resite yo an chif avè w. Ok? L ap resite yo an chif. L ap di w 1, 5, 4. Ok, zanmi m yo, nòt la se mi minè, do majè, sòl majè, re majè. Ok? Anpil nan nou konn kenbe mi minè. M ap annik fè yon revizyon pou nou. Kisa l ye? Mi minè, w ap kenbe l, w ap pran dwèt le majè. W ap depoze l sou senkyèm kòd la nan dezyèm kaz la. Ok? Epi w ap pran la lunaire, w ap depoze l sou katriyèm kòd la, toujou nan dezyèm kaz la. Nou sonje sa m te di nou k rele kaz la, yon kaz, de kaz. Ok? Sa gen moun ki di kazye. Ok? Epi dwèt sa ou kite l anlè. Ok? Ou pa peze l. Si w peze l la, sa se mi majè. Men m pale nou mi minè. Epi w frape l kòmsa. Ok? Men, pou w ka plis konprann sa w ap fè a, lè w ap jwe l pou w pa di ki tip de son sa yo, men yon egzèsis w ap fè. Pous la sou sizyèm kòd la, kòd sa ou konnen l deja rele mi, epi kounya ou pran 3 dwèt sa yo mete yo sou sa, epi w frape. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok? Epi kounya la, gen yon lòt bagay ou pral fè. Ki lòt bagay ou pral fè? Lè w soti sou mi, kounye a w pral fè do majè. Apre sa, ou monte sou sòl majè. Nou tout konn kenbe sòl majè. Ok? Nou wè sòl majè a? Nou tout konn kenbe l. Do majè a, nou tout konn kenbe l. Paske m montre nou l deja nan videyo m te lage oparavan yo. Epi re majè, gen moun ki kenbe l konsa. Yo bare nòt la isit la, la nan dezyèm kaz la, epi yo depoze dwèt sa ki se le majè, yo depoze l la sou dezyèm kòd la. Gen moun ki bare l konsa. Epi yo frape tonik re. Ok? Yo fè l konsa. Men, nou menm, antanke mizisyen k vle moutre w kòman ou fè akò a, nou p ap moutre w kenbe l nan tout sans moun yo fè l la. N ap moutre w kenbe l konsa pito. Ok? Sa yo ap toujou la. Ou wè li, sa yo ap toujou la. Men sa, ou mete l la, epi ou depoze sa bò isit. Ou wè li? Ou depoze sa toujou sou senkyèm kòd la. Ou wè ti dwèt sa kounye a, l vin travay ansanm a sa. Gade byen jan m mete l la. Ok? Senkyèm kaz, katriyèm kaz, twazyèm kaz, dezyèm. Ok? Ebyen kounye a ou wè, katriyèm dwèt, twazyèm dwèt, dezyèm dwèt, premye dwèt. Ou wè li? La, senkyèm kòd, katriyèm kòd, epi dezyèm kòd, sa, 1, 2, 3 kòd. Sa vle di sa l pran toule 3 kòd yo an kè. Li pran tout nèt pou li. Ok, l bare nòt la. Ok, la kounye a w frape tonik la. Ok, ou wè li? Men gen moun ki kenbe l konsa. Ou wè li? Gen moun ki fè l konsa, men ou frape la, se re toujou. Ki fè lè w kenbe l konsa, ou frape l, li fè re, paske kòd la rele re, ok? Kòd la deja re. Anlè a la ki fè lè w frape l konsa, li se mi, paske kòd la se mi. Ok? Men kounye a w ka di m, maestro, poukisa k fè lè w fè sa, ou pa di sa se do, ou pa frape sa tou, ou di se do. Wi, se nòmal paske e tonik la w frape, ou wè se do l ye. Se li w frape, ou wè li? La e do l ye. Ok? La se do. Ebyen, si w ta di m, maestro, poukisa k fè anlè isit la ou pa frape yon lòt tonik tou k pa bare, ou pa kenbe pou sòl la? Sa se sòl li deja ye. Ok? Kote m bare a la, sa se sòl li ye. Ok? Se enpòtan. Kòman w pral fè ti gwouv mwen te di w la? Entre deux. Li pa difisil. Gade pou wè. Ok? Kisa m fè? Pran san w, pran tan w pou gade. Pran san w, pran tan w pou gade. Wè li? M fè.